retwouve sou tout radyo Rezo Medya a, yon bilten enfòmasyon espesyal sou tout nouvèl ki genyen, tout sa k pase, sa ki fèt Pa janm jwenn yon bon pou ta fè m dòmi, omwen pou m ta reviv nan peyi sa. Ah, monchè. Malerèz malere, echèl la ap monte pa do sa monchè. E sèl Bondye sèl wi k konnen. Ooh mezanmi oh, koulye a la pa gen bòdè non. Sak diri mwen desann nou la, Bondye m te gen se pye bwa sa m genyen wi 4 dola. Se yo k ap sove lavi m koulye a. Gade mwen sove lanmou wi. Ayy, sa k ta di sa mesye? Gade mwen sove lanmou. Depi m maten menm gen kanje la, li pral lekòl. Poko gen anyen pou m ba li. Se gras a veritab sa, m met boukannen la. E veritab sa, jan m wè l la, jan m wè figi l, karaktè figi l la, la, e pa veritab k ap kwit kounye a. Se yon pen m gen la, m ap kase moso ladan l, paske m konn se yon ti nèg ki saf li ye. Li gen dwa mare dyòl li, li pa ta vle al lekòl a moso pen an. Pa kounye a, pa gen bòdè. Men li, men bagay la. Ooh, lòt la te la, ou tande l pa t bon. E sa k bon kounye a. Men ki bòn donk. M ap fè nouvèl, tounen pa tann, pa janm ka jwenn yon rezilta konkrè. Achte pil, boule pil. Menm demen prizan 200 dola pil. M poko konn kilè m ap peye 200 dola sa. Hey! Alèz. Alò tout pale moun sa yo ap pale nan radyo mesye pou tan m gen m ap boule pil mesye pa janm tande yon pawòl serye yo di non eeeee èske se jounalis ki pa bon oubyen moun k ap dirije peyi a ki pa bon podyab m konn kwè jounalis sa ta bon e jwenn li pa jwenn wi oh lè lekòl Kanje rive wi sa k pase l la menm ee Kanje ti Kanje wi oh misye pa pral lekòl maten an. Oh, sa k pase w la? Ou pa ta pral lekòl maten an? Ah, m t ap abiye m. Ou t ap abiye w? Oh, apa w pa mete, ou pa mete inifòm? Ah, jodi e vandredi li ye, papa. Ah, e vre wi, jodi a bay yon lòt koulè. Papa, jodi a 50 dola pou ta ban mwen, bagay yo rèd. Kisa? Yo rèd pou mwen sèlman, pou mwen avè w li rèd. Men, kenbe sa nou pa t ka fè. Kisa papa m ban m menm? On moso pen m ba ou manje, degaje w, degaje w lè a rive sou ou. Ah, papa. Men. Wa doken sa wa bon. Menm menm dlo a menm ou ba fòse, ou ba tou priye pou mande l pa gen dlo 5 goud ankò. Pa gen dlo 5 goud ankò. Degaje w! Ah papa etidyan djanm ye epi ou sa w ban mwen. Vyann yon de rad, ou pa wè? Gade pou wè. Gade ou pa wè yon veritab m ap boukannen la. E li si l te kout la m t ap ba w yon moso. Ou tande sa m di w? Gade. Pa fatige w a moso pen k nan men w nan. Moso pen k nan men w nan se yon bagay k ap pase. Men sa m ap ba ou a se anndan kalbas tèt ou. Ou pral aprann yon seri de bagay demen si Dye pou ede w. Enben papa, e senatè pou m ta ye menm? Non, tonnè boule m pa nan senatè a. Ou mèt vle aprann depite, majistra kazèk kazèk, bagay sa w ka aprann yo alèz. Mwen menm papa e senatè m renmen, sa k fè sa? Ke m mande Bondye m al nan twalèt m siye mouda m a 10 jilèt pèsona, ou p ap aprann senatè. Sa k fè sa? Ou konn pou ki rezon ou p ap aprann senatè a? Paske m te aprann ke, m t ap gade w nan televizyon vwazen an, gen yon senatè ki ta simen poupou anndan an, ay movèz kondit. E si w pa vle m rache dyòl ou a yon souflèt, pa fè m pale radòt de senatè ankò. M di w ka aprann depite, kazèk, azèk, majistra, men m pa vle senatè a. Degaje w non pou ale. Nou men m ale papa. Oh, anben degaje w ale non. Degaje w pou w pa pran reta wi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Oh! Eh, sonje jounal ou. Bagay la pral grav wi. Lè a rive, apa pa respekte règ jwèt la. Ki règ jwèt sa? Ou gon jwèt m ap jwe? Ki jan derape la? Ou pa tande sa m te di w byen? Kisa papa? Ou pa di m anyen non mwen. Alò, mwen, si m pa t respekte règ jwèt, m pa t respekte pawòl granmoun, m pa t ap sou latè la non. Kòman sa? Kòman sa? Ou pa tande premye minis la di e ti pa ti pa, apa ou menm e gran pa w fè? A w frekan anpil wi, ou pa respekte moun. Ou premye minis ou moute ou ouvè fèy dyòl li di lekòl la e ti pa ti pa. Alò pou w derape a volim sa? Hein? Hein? Nan gè w ta prale? Oubyen ou djèt ou moute la? Pa janm fè m radòt sa ankò tande. Baba!